byen kontan ki rejwenn nou aswè a pou yon edisyon nouvèl spò ki batize Vèt Spò. Se moman Copa America e Brezil te jwe dimanch lan fas a ekip Venezuela, yon match ki te fini sou yon skò de 3 gòl a 0. Se Marquinhos ki te make pou ekip brezilyèn nan a la 23èm minit de jeu. Neymar ta pral jwenn yon penalite a la 64èm minit de jeu, li te make dezyèm gòl lan. Ebyen Gabriel Jesus li menm te vin fini avèk ekip venezuelyèn nan nan fen match la a 89èm minit de jeu. Ebyen ekip venezuelyèn nan li menm li pèdi match sa 3 gòl a 0. E fòk mwen di nou te genyen yon total de 21 tir nan match la, e 18 tir te bò kote ekip Brezil lan e 3 tir te bò kote ekip Venezuela. 7 tir kadre bò ekip Brezil la e yon tir kadre bò ekip Venezuela. 62 pousan e 62 pousan e posesyon bal lan te pou ekip Brezil la, epi 38 pousan te pou ekip Venezuela. 550 pas te genyen bò kote ekip Brezil la e 336 pas ki te bò kote ekip Venezuela. 89 pousan e pas te reyisi bò kote ekip Brezil la e 82 pousan pas reyisi bò kote ekip Venezuela. E 2 katon jòn te pou ekip Brezil la, epi ekip Venezuela li menm tou li pran 2 katon jòn e 0 katon wouj de 2 kote, epi 2 pozisyon avanse bò kote ekip Brezil la, yon pozisyon avanse bò kote ekip Venezuela. 9 kònè te pou ekip Brezil la, epi 4 kònè pou ekip Venezuela. Dezyèm match la te jwe, se te Kolonbi fas a Ekwatè ki bat Kolonbi ki bat ekip Ekwatè a yon gòl a 0 e se Cardona li menm ki make a 42èm minit de jeu pou ekip Kolonbi an. Te gen 5 tir bò kote ekip Kolonbi an, te gen 8 tir bò kote ekip Ekwatè a. 2 tir kadre bò kote ekip Kolonbi an epi 2 tir kadre bò kote ekip Ekwatè a. 41 pousan posesyon bal la te pou ekip Kolonbi a e 59 pousan te pou ekip Ekwatè a. Te gen 343 pas ki fèt bò kote ekip Kolonbi an, 467 pas bò kote ekip ekwatoryèn nan. 77 pousan pas te reyisi bò kote ekip Kolonbi a e 83 pousan pas reyisi bò kote ekip ekwatoryèn nan. 17 fot, 19 fot, padon, te pou ekip Kolonbi a, 16 fot pou Ekwatè. 3 katon jòn pou ekip Kolonbi a, yon katon jòn ekip Ekwatè a, epi 0 katon wouj de 2 kote, epi 2 pozisyon avanse bò kote ekip Kolonbi a, yon pozisyon avanse bò kote ekip Ekwatè a, yon kònè bò kote ekip Kolonbi a, 9 kònè bò kote ekip Ekwatè a. Ou kapab konprann nan ekip Ekwatè a li menm li sanse mache sou ekip Kolonbi an, men ki malerezman pa make yon grenn gòl menm, donk sa vin koz ekip Ekwatè a li menm li pèdi match sa fas a ekip Kolonbi a, kote ke Cardona ta pral maltirize l an 42èm minit de jeu pa yon grenn gòl, ebyen grenn gòl sa li menm se li menm kal kwoke nan kou ekip Ekwatè a, ebyen ekip Ekwatè a li menm li pèdi yon gòl a 0, se ekip Kolonbi an li menm ki te gen chans benefisye 3 pwen sa yè dimanch lan. Ebyen, e nan poul la, e nou gen ekip Brezil la li menm, se li menm ki devan a 3 pwen e li genyen 3 gòl. Ekip Kolonbi a li menm li dezyèm tou, li menm tou li gen 3 pwen, men li genyen yon grenn gòl. Donk, e se la n ap rete, n ap di w mèsi paske w t ap swiv Vèt Spò sou vwa enterè Tomasik. Lè w fin gade videyo a, jan m di w lan, pa bliye pataje l, pa bliye like, pa bliye kòmante. Sitou, like, kòmante, pataje. Mèsi paske ou toujou gade Vwa Enterè Tomasik. N ap ba w randevou pou yon lòt edisyon spò menm jan an. Non pa m se Maxime Ivo MY. Au revoir.